Nèg pa. Depi avan yè mwen m pa janm wè Tchòkè Max. Ay misye m ap tann la wi men. Mwen m pa janm pase nan baz, m pa janm koule de twa byè avè nou la, bon e li m ap tann la. An gade misye ka nan wout ap vini wi men. E li m t ap tann la men m ta koule de byè ansanm la patnè. Bon, misye ka nan wout ap vini vre men ou konnen nèg sa renmen voye moute, renmen pale. Oh, mesye, sa k gen la, mesye? Ah, nou konnen nèg anfòm. Apèn nèg sot la, wi. E vre. Mesye, m gon ti bagay m pa ka ba di, paske sa cho sou kè m. Sa gen la, mal avè m, mal avè m. Nou pral byen pase. Nou konn byen pase, byen pase. Manman m voye 5000 dola ameriken pou nou. Ki dola, ki dola? Dola ameriken. Bon, bon, vèt la. Vèt, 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 vèt. Ameriken. Men di m non, kòman sa fèt? Men mesye, yon sèl pwoblèm. M pa gen fanm. Ah, ou pa ka gen pwoblèm fanm, monchè. E vre? Ah, de moun nan baz la. Ah, donk ou di m pa ka gen, w ap jere m, monchè. Ah, m gon kouzin mwen k fenk vini la. Fenk sot Ayiti. Bèl ti bagay, byen anfòm. Ah, monchè, fòk konsidere m sa, men. Oh, tonton kouzen m, tonton kouzen m. Ah, kouzen. Oh, tonton kouzen m. Ah, kouzen m, nou pa gen. Ah, m pa ba w manti, tonton kouzen m, tonton kouzen m. Fenk, bèl ti bagay, se zanmi. Ya, ya, ya. Bèl ti bagay, m pral fè w anlè, m pral fè w anlè. Èske ou kwè? Ah, monchè, wi, mwen kwè, mwen kwè. Lè son nèg konsa ke m tou kwè. Se vre? Wi, m tou kwè, monchè, mwen jere m la. Wi, ok, men fò w jere kouzen w. Ah, monchè. Ou kolonn mwen deja, monchè. Alo? Kouzin cheri, kòman w ye? M bezwen w la nan baz la kounya la wi. Ou pa fè w pase wè m anba kot ti mesye yo? Wi, wi, fè w pase kote m cheri. M bezwen w. M ap tann ou kounya. Kote w prale la? M ap rive kay kouzin mwen. Kay kouzin nan? Tèlman veye w. Fè rapid pou vini. Toujou ap mache tout jounen. Kouzin cheri. Men moun nan m t ap pale. Bèl ti kouzin mwen, byen anfòm. Fè sa, fè sa, bèl ti kouzin mwen. Mwen depan. Eskize m wi. Non pa m se Jovenmax. Apre sa, mwen Steven se kolòn mwen. Ka fon ti pale mwen silvouplè, m pa tèlman byen tande sa w di. Non, e ou bèl anpil wi ti cheri. Mèsi. Ou tankou son anj. Mèsi. E silvouplè, moun ki voye Ayiti? M pa konnen. Mwen depi lè m fini an, ou pa pale avè m, ou byen dakò, ou pa di moun, si sela. Tij m pran nan ri. E vre. M pran tij nan ri. Aprè sa, m pran plis tij nan ri. Jan Tchòpè ap fè pòz jènjan, galan menn. Apa se zong l ap manje. E pa misye kanpe sou yon pye menn. Gade misye djòlè menn. Tenten mesye. Bon m pa konprann li, mwen. Jan nèg sa fè pòz jènjan, bon galan mesye. Se nèg sa pòz nèg nan zòn nan menn. Se li ki pi jènjan. Non talè talè ann swiv. Ann swiv. Zong misye sal menn. Pa okipe l ap tou netwaye l la ann swiv. Misye menn. Ann ale ann ale gade. Gade gade gade. Oh misye pran kran wi. Gad misye. Ayayayayayayayay. Men bay bò sou misye aprè m fini. Se vre? E sa pa t ap yon pwoblèm yon jou ankò. Paske m t ap anvi wè w ankò wi, m pa konn si sa ka yon pwoblèm pou mwen. L ap toujou ye paske se lavi. Aprè sa, ou pa gen anyen w t ap di m ankò? Aktyèlman, mwen gen pou m di w, men. M te di, mwen sanble yon anj. Ou di m sa deja. An? M te bliye. Te bliye. Bon, sa w kwè. regrèt konsa? M pa gen anyen.